retire fèy, jeneralman, ou kapab jwenn chou, ou pa kapab jwenn fèy ki pi frèch. Pa vre? Ok. E Matye chapit 2, Matye chapit 4, li esplike, oubyen li pale de debi ministè Jezi Kris. Nan kad debi ministè, li di w men ki premye jès ki te fèt. Swa yo di w ke imedyatman apre batèm Jezi, ki sa l fè? Li monte l al jene. Li jene 40 jou. Li jene 40 jou san manje. Epi, se lè sa yo di w, il fut, e mwen menm renmen debi tèks la, byenke nou pa pral antre nan analiz sou li. Il fut emmené par l'Esprit dans le désert pour être tenté par le diable. Konprann? Pour être tenté par le diable. Epi efektivman, nou pral wè, apre 40 jou, apre 40 jou de jèn nan, li pral reyèlman fè fas ansanm avèk tantasyon. E sesi, li pale de twa dimansyon nan tantasyon sa ke nou estime ki konsène lavi tout moun nèt sou latè. Men frè e sè, ban m di w ke se, ban m redi w ke tèks sa li gen yon figi, sa se pou nou menm, nou estime ke li gen yon figi ki reflete yon imaj, ki reflete ide de rezolisyon pou ou kapab gen yon lidèchip ki efikas oubyen pou ou kapab mye dirije tèt ou, ou menm, nan sosyete a. E nan tout debi, nan tout sa nou pral eksplike la yo, nou espere ke Lespri Bondye li menm li kapab ouvè je w sou tout. Bondye beni w. Youn nan premye bagay ke, youn nan premye bagay ke, youn nan premye tantasyon nou pral di w ke Jezi fè fas ansanm avèk li, li pral, yo di w Satan vin kote l, kisa? Ordonne avèk kisa? Vèsè 4, m kwè, le verset 4, ordonne à ce pierre, kisa? Pou li vini pen. Poukisa Satan li menm li vin anonse Jezi nan kad kesyon pen? Men frè e sè, vèsè sa fè m santi youn nan premye pridans ke m vle ansenye nou menm, nou chak ki la, nou chak ki la, youn nan premye pridans nou ta dwe fè fas ansanm avèk li, se fas aux intérêts personnels oubyen fas avèk vant nou. Lè m pale de enterè pèsonèl, lè m pran vant pou imaj enterè pèsonèl, kisa ki antre nan vant ki pataje? Bondye beni w. Kisa w manje deja? Menm si yo di w mari, madanm oubyen pitit, yo di w se la famille, l'homme et la femme font seule chair. Nou janm wè madanm manje pou mari, mari manje pou madanm? Hein? Chak moun manje pou tèt yo. Hein? Chak moun manje pou tèt yo kèlkeswa jan sa te ye. Ebyen mes frères et sœurs, se youn nan premye imaj ki bay, ki anonse yon pridans ki klè, se face aux intérêts personnels, li anonse pridans oubyen vijilans. Kisa ke w ap konsidere? Ebyen, ban m reprann pou ou. Nan kad leadership, dènyèman m te fè yon pòs konsa sou Facebook. Nan kad leadership, se youn nan premye kote prèske tout lidè tonbe. Hein? Enterè pèsonèl. Se premye frap prèske tout lidè pran. Tout lidè k pa fin akonpli misyon yo, yo fè fas ansanm avèk etap sa, ki se vant, ti enterè mesken oubyen ti satisfaksyon pèsonèl. Kisa k pase? Se pa menm je, se pa je Jezi non Satan ouvè sou pen. Li di l pran wòch fè tounen pen. Kisa mwen menm pèsonèlman m rann kont? Fè wòch tounen pen, e pa pouvwa non Bondye pa gen pou l fè sa. Men nan tout Labib, nan tout pasaj Jezi Kris, ki kote Bondye te transfòme lòt bagay nan lanati pou fè moun manje? Men frè e sè, hein, ki kote? Se premye envitasyon an, fè wòch tounen pen, fè zewo tounen nèf, pa vre? Chanje l'ordre des choses. Hein? Sa m di l pou ni vi prive w, m di l pou ni leadership gwoup w ap fonksyone. Siveye les intérêts personnels, trè pridan ansanm avèk yo. Se kote, se youn nan premye kote ke w ka domine, ou dwe domine sou Satan le dyab pou gen yon leadership ki fò. M pale l de vi prive w, pale l de tout lòt leadership ke ou menm w ap gen, tout lòt kote w ap bay. Siveye oubyen pridan avèk lèzenterè pèsonèl. Depi se pou vant ou l ye, li pa pou pyès moun, e sesi li pa gen anyen l pral fè pou gwoup ke ou menm w ap dirije yo. Ban m reprann sou pòs m kwè m te fè a, m te pataje l ansanm avèk anpil moun, ban m fè w remake. Kisa k te pase ansanm avèk le premier Adam, daprè sa Labib di, ki fè nou di limanite li tonbe nan peche jounen jodi a, nou di nou fèt pechè, eksetera, nou eritye de la nature pécheresse, eksetera. Kisa k te pase ki fè lèzòm yo eritye de nati pecherès la? Kisa k pase? Hein? Manje. Hein? Manje. Yo, hein, Satan vini, li di, li bay Èv, hein, manje sa. Hein? Se pa manje yo te ofri Adan? Manje, hein? Depi l antre nan vant, hein, depi e pou vant ou, li pèsonèl. Ou konprann, se manje. Ok. Si n ap byen swiv, kisa k fè Ezaü te pèdi dwa denès li? Hein? Manje. Enben, non sèlman Ezaü fin pèdi dwa denès li, ni pitit li, ni pitit Jakòb fè tout vi yo nèt y ap goumen. Tou senpleman, ou konprann, li sede dwa denès li avèk manje. Dèfwa nou gen anpil avantaj nou bay. E kòmsi nou pran avantaj pitit pa nou yo, nou transmèt yo pandan n ap viv la pou manje. Hein? Poutèt sèlman yon plat manje. Depi sa sèlman chanje tout destine nèt, tout linye nèt Ezaou. Epi w wè menm Jezi fin fèt nan fanmi Jakòb. Hein? Wi, ou detwi ni jodi a, ou detwi ni demen. Ni pou Adan tou, e menm bagay la Adan fè wi. Adan oblije vin fè tout moun nèt kisa? Héritier de la nature pécheresse paske li te manje. Ki vle di m ap pale de sa. Tout lidè te mèt te fanmi, leader de la famille, trè pridan, konprann, avèk les intérêts personnels. Si se pou ou sèlman, konnen ke li pa twò nan avantaj tout lòt moun ke ou menm ou pral dirije yo. E gen anpil lòt moun ankò, petèt nan Labib, m kwè menm Moyiz, li te enfliyanse, oh, se pa Moyiz, pito m di genyen le fils de Saül, Jonathan, hein? Jonathan, se kòmsi li te detwi, li fè yon move apelasyon sou vi l konsa, sa m pa pral twò opine sou li, paske l ka pran ti tan, men Jonathan, se te prèske menm peryòd la pandan se avèk menm bagay la, pandan, aprè gè, oubyen pandan moman gè, e papa l te pase lòd pou tout pèp la pa manje, epi kisa k pral pase? Sèl li menm, petèt li pa t tande, li pa t okouran de òd la, eksetera, sa li enfliyanse lavi l. Ban m pran lòt dènye egzanp ki plis pratik, se te le pwofèt ki te sot Jida, e se nan, hein? Mèsi Bondye, mèsi Bondye pou pèp la, pèp la vijilan. E kisa ki te pase avèk pwofèt sa? Wi. Amèn, glwa a Dye. Epi pa pran anyen, pa manje, pa fè tout lòt bagay. Ebyen kisa k pase? Hein? Malerezman pou li, l al tande yon lòt moun, epi li retounen, li manje. E pandan li fin manje, epi menm pwofèt sa k te di l vini an, menm li menm, li repwofetize sou lavi l. Li pa retounen lakay li non, li mouri sou plas. Mes frères et sœurs, les intérêts personnels, mes frères et sœurs, lè w ap dirije, panse ansanm avèk tout sa ki vini pou ou sèlman ke pèp la pa pral benefisye ladan l. E si m ta vle fè yon aplikasyon menm pou kominote nou an? Ah. Mes frères et sœurs, vizibleman n ap wè kijan bagay yo prale nan je nou e ki vrèman tris. Ki vrèman tris. M pa vle afekte politik pyès moun ki la, paske m pa konn konbyen senatè avèk depite ki nan sal la. Hein? Men mezanmi, le pays d'Haïti, hein? Menm pou m vin la, m pa kache di w, m sekwe anpil. Hein? M pa kache di w, tout kò m nèt sakaje, m pa t bezwen tout bagay sa a. Hein? Tout sa yo nèt reflete enterè mesken, enterè pèsonèl. Èske pa gen majistra nan kominote a k panse ansanm avèk sa pou tout moun? Hein? Bondye beni nou. Èske pa gen lòt lidè ki panse ansanm avèk sa pou tout moun? Èske tout moun konprann de kisa m vle pale yo? Hein? Les intérêts de la communauté, enterè kominote a, kòman fè yon kominote l ap detwi? Ne se swa kominote pa nou, e m pale de tout kominote ayisyèn. ayisyèn nan, chak moun nèt y ap reflechi yon ti bagay pou pitit yo, pandansetan yo pral kite pitit yo nan tout, en, nan kominote a yo pral kite l. Enhen. Tout mèt ap goumen pou pitit yo byen. Epi tout lòt yo nèt. Kounye a kisa k pase? Kisa k pase? Ou panse pitit ou a pral ka jwi nan kominote a? Bon, l pral kouri pati al nan lòt peyi pou yo kouri dèyè li, m pa konnen, pou l ap kouri dèyè l, paske ou kreye de l'insécurité, mes frères et sœurs. Depi tout fwa ou nan pozisyon pou dirije, e fòk m di w premye leadership la se ou menm. Lè w ap aji, mes frères et sœurs, panse ansanm avèk sa k ka fè tout moun du bien. Panse ansanm avèk sa k pa pral fè lòt moun du mal, du tort, ki pa pral koze tò oubyen annwi avèk lòt moun k ap vini yo. Lè toutfwa ou gen on gwoup oubyen an ekip, panse ansanm avèk le bien-être de tous, mes frères et sœurs, se youn nan pi bon garanti ke menm w ap fè pandan pou sosyete a. Ban m raple w lòt bagay ankò. Jezi pa manje, men si w ap byen swiv fen tèks la, yo di w zanj yo vin sèvi l. Lè m pale de enterè pèsonèl, m pa di w pa dwe benefisye ou dwe jwi okenn privilèj de kote w ap sèvi a. M pa pale de sa menm. Okontrè, privilèj yo, responsablite yo vini ansanm avèk privilèj. Men m pale de privilèj, m pale de enterè pèsonèl nan kad desizyon ke menm w ap pran. Epi ban m raple w ke kèlkeswa nou tout ki la, nou youn pa kreye tèt nou. Nou pa kreye pou nou menm, nou kreye pou n sèvi lèzòt, nou kreye pou n sèvi lòt moun. A, menm si yo ban m anpil lè wi, men m pa vle ale twòp, ban m fè yon ti retounen, mes frères et sœurs. Ban m fè yon ti retounen pou m pa ale twòp. Men ban m di w, ou kreye, ou kreye pou yon benediksyon pou lòt moun. Bondye ap beni w an fonksyon de jan ou, de jan ke menm ou sèvi kòm yon enstriman de benediksyon pou lòt moun. Sa se youn nan pi gwo pwoblèm anpil nan kominote, pifò moun konnen, anpil moun konnen se yo pou fondab piyanp pou yo pran, pou yo beni tèt yo, paske si yo pa fè l, pa gen moun k ap fè pou yo. E fòk m di w peyi a menm li kòmanse kraze konsa. Koripsyon an menm li kòmanse kraze konsa. Koripsyon an kòmanse fèt konsa. Se lè moun nan konnen se li pou fè yon kout daso paske si l pa fè l, pa gen moun k ap jwi l. Tout moun nèt yo rele pou yo jwi, pou yo jwi, pou yo gen privilèj, jwi de privilèj an fonksyon de pozisyon yo a. Men yo pa rele yo pou yo pran desizyon. Bondye beni w. Ou pa rele pou pran desizyon an favè tèt ou sèlman, men w la pou pran l an favè tout moun. M espere ou ta sipoze konprann sa. Men anplis de sa, mes frères et sœurs, ban m retounen sou tèks la. En plus de vos intérêts personnels, nou di w pou trè pridan ansanm avè l, siveye. Gen lòt kote, mes frères et sœurs, ou dwe trè pridan, e Jezi li menm li ansenye l, li ansenye l nan sa. W ap fè yon ti gade pi ba mwen nan vèsè 6. Kisa k pase? An premye tan, sa tante, sa tante parèt devan l pou l di l, fè wòch tounen pen. Enplisiteman, nou di w chanje lòd dè choz, fè zewo tounen nèf. Fè yon efò, paske w konprann jan m ap gade a lè w grangou, pa vre? Enben, kisa k pase? Padon? Vèsè 6. Anplis de sa, nou aple w gen yon dezyèm bagay ki se entansyon w. Nou mèt li vèsè a mwen, silvouplè. Wi, dakò, mèsi. Le diable transporta dans la ville sainte et plaça sur le haut temple et lui dit, Si tu es le Fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, Il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, et ils te protégeront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Amèn. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ki lòt dezyèm bagay ke lènmi fè l konprann? M di dezyèm bagay, m di nou veye entansyon nou, mes frères et sœurs. Veye entansyon nou. Enben, sa se, li soti nan kad lide Satan mete nan tèt li. Si n ap swiv, vèsè 6 la esplike nou kisa? Si w se pitit Bondye, si w se pitit Bondye, kisa pou fè? Lage kò w anba. Men sa k bèl la, mwen m pa kache di w, m t ap rimine mo a. Li di w ke se Satan, wi, ki monte ansanm avè l. Satan monte ansanm avèk li, l al plase l anlè, epi kisa l al di? Si w se pitit Bondye, lage kò w anba. E kisa k pase? Li rale vèsè biblik pou l fè l konnen ke Bondye ap bay òd ansanm avèk zanj yo. Sa se vèsè m te di nan 91 lan, wi, Sòm 91, wi. Hein? Bondye ap bay òd ansanm avèk zanj yo pou pye w pa menm frape yon grenn wòch. Sa se Labib ki di l. E m pa kache di w, m felisite misye, l konn vèsè. Hein, li konn Labib. Lè l ap tante moun, li konn Labib. Si w pa konn lapawòl de Dye, oh, w ap pran. Hein? L ap bay lòd. Enben, ki sa k pase? Enben, menm moman, Jezi ki sa? Jezi te konn lapawòl tou. Jezi te konn lapawòl tou. Erezman, l te konn lapawòl. Hein, ki sa k pa fè? Ou p ap tante Senyè Bondye w la. Hein? Ou p ap tante Senyè Bondye w la. Men, frè e sè, ban m raple w ke ou la pou siveye entansyon w. E fòk m di w, si m ap fè yon bon retounen pou montre w ke tèks la, sa se selon obsèvasyon m, li reflete ògèy lidèchip nan twa liv. Sa se yon dezyèm kote Satan monte ansanm avèk li sur le haut du temple. E pa sa l di, m kwè? Hein? Satan monte ansanm avèk li, ki sa l di? Jete l anba. Sa se youn nan dezyèm etap lè nou, lè dirijan, nou menm, nou, lè lidè, nou fè fas ansanm avèk yo. Se dè entansyon oubyen dè kote, se kote, se dimansyon kote nou panse ansanm avèk pwòp tèt pa nou pou nou aji, apre sa pou Bondye li menm li aji dèyè nou. Se desizyon n ap pran pou nou trennen Bondye tankou yon timoun piti, konprann, dèyè nou. Men frè e sè, lè entansyon sa yo vini, kesyone yo. Tout desizyon ke menm w ap pran, premyèman, li saj pou mande Bondye ki kote w ye nan desizyon sa m ap pran. E dezyèmman, li mande a ki objektif ke w menm w ap pran. Gen desizyon w ap pran se sèlman pou fè moun wè. Men frè e sè, si w ap pran desizyon pou fè moun wè, w ap viktim anpil. Hein? W ap viktim anpil. Paske gen de lè, m pa kache di w, Bondye ap rete konsa. Se fè w ap fè moun wè, menm Bondye ap chita, l ap gade. L ap wè. Hein? L ap wè. Egzakteman. Sa se yon fòm dògèy li ye, mes frères et sœurs. Surveillez vos intentions. Siveye sa k ap pase nan tèt ou. Èske, konprann, poukisa? Poukisa m dwe pran X desizyon? Èske se pou m fè kè moun kontan? Èske se pou m moutre m gwo lidè? Èske se pou m moutre m fò? Èske se pou m moutre m elegan? Etsetera, etsetera. À qui fait toutes ces choses, mes frères et sœurs? Siveye entansyon w. Li saj pou desizyon w ap pran se yon rekòmandasyon ki vini de Bondye, men pa de ènmi an. E li saj pou konprann ke lè Satan ledyab vle monte ansanm avèk ou menm, ou menm kisa pou fè? Hein, chache kote pou met pye w rete stab. Hein, se vre l monte ansanm avè l, se vre, hein, men l pa satisfè l la, l rete kote l ye a. An se ou k te monte ansanm avèk mwen, hein, men m pa, Satan pa ka fin monte avè w aprè sa l ap di w lage kò anba, hein? Hein? Wi. Si w monte avè m ou lage m anba, lè sa Letènèl ap vini, men Satan monte ansanm avè l, epi e mwen k pou lage kò m anba? Hein? Hein? Satan monte ansanm avèk li epi l ap mande l. Enben, se eksperyans ke mwen menm ansanm avèk ou, nou viv prèske chak jou. Men frè e sè, kisa Labib di sou sa? Labib di malè ansanm avèk moun k ap pran desizyon san l pa konsilte Letènèl. Malè ansanm avèk ou menm k ap pran desizyon san w pa fè Bondye konnen. Men frè e sè, trè pridan. Hein? Si Satan monte avè w li lage w anba, sa se travay Bondye. Hein? Men si l monte, e pa ou k ap lage kò w atè. Si l monte, si e li k monte avè w, e pa lage kò w atè. Chache stabilite, chache ekilib ou. Letènèl ap retire w kote w ye a. Amèn. Enben, anplis de sa, mes frères et sœurs, nou ta pral pran kèk egzanp lidè, men ann ale pi rapid. Nou gen lòt egzanp lidè biblik nou ta pral nan Labib la, nou ta pral montre w, men m panse nenpòt lòt lè n ap gen tan pou n fè tout on etènite pale de sa yo. An nou pran an twazyèm, anplis de siveye enterè pèsonèl nou, siveye entansyon nou. Men frè e sè, gon lòt twazyèm bagay ki bon pou nou siveye, m kwè w mèt li vèsè 9 e 10 pou nou, mes frères et sœurs et ma sœur. Le diable le conforta encore sur une montagne élevée, lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire, et lui dit : Je te donnerai toutes ces choses si tu te prosternes et m'adores. Jésus lui dit : Retire-toi, Satan, car il est écrit : Tu adoreras le le servira lui seul. Alors le diable le laissa, et voici des anges vinrent aussi auprès de Jésus et le servirent. Dakò, mèsi anpil. Mèsi anpil. Sa se twazyèm kote ke Satan li menm la tante l, daprè sa nou di. Ban m di, ban m reprann pou di, m di anplis de siveye e siveye e entansyon, mes frères et sœurs, gen twazyèm pati a n ap di w, se surveiller vos admirations oubyen, e wi, siveye sa ke ou menm ou admire yo. Surveille ton adoration. Pito m di l, pito m redi l ansanm avèk mo sa yo. Ebyen, twazyèm kote nou di w, nou wè ke Satan le dyab li mennen l, se sou yon tèt mòn anlè anlè. E fòk m tounen m ap vin la, m t ap gade yon gwo tèt mòn la, m pa konn kouman l rele. Men se antre, se Piyon, zòn Piyon, m pa konnen. M pa konnen Savanèt oubyen Piyon. Kouman mòn sa rele? M pa konnen. Hein? Hein? Mòn Piyon? Enben oke. Hein? On gwo tèt mòn, n ap gade petèt on mòn konsa, paske m t ap di mòn sa deja, ou konnen Plato Santral deja sur les hauteurs, epi mòn nan sur les hauteurs, m di m t ap renmen kanpe sou tèt on bagay konsa. Hein? Sa imajinasyon m fè, m pa konnen petèt. Foli vin tout èske petèt si m te pran elikoptè. Enben, men kisa k pase? Enben, Satan monte ansanm avè l nan yon wotè prèske konsa. M kwè lè m t ap di l la, m t ansanm avèk yon neve m. Lè sa m t ap di, espas sa sanble pi wo nan peyi a wi. Neve m nan korije m, li di non, pi gwo mòn nan peyi a l rele kijan? Hein? Èske mòn sa? Hein? Pik Makayèl te ye. Swa Pik Lasèn oubyen Pik Makayèl te di m. Hein? Men m panse sa. Hein? Li di, m di non, m di l pi wo se an fonksyon de wotè a. M di, mòn sa w ap pale a la jis nan sid. Sid nan ba. Men sa nou nan sou lè nou sur les hauteurs. Li di an men wotè nan wo nan altitid ebyen sa w di a ka sa. Konprann sa se sa. Ebyen ban m retounen pou m di w ke e ya ban m retounen pou m di w ke mes frères et sœurs surveillez vos admirations oubyen vos adorations. Jeneralman ah Bondye beni w. Ban m reprann tèks sa. Labib di, ban m reprann tèks la, ki sa l di? Lè l rive sou sa, gade tout espas la nèt, gade tout kote nèt. Ou wè tout sa m genyen? Ebyen, m ap ba ou yo, avèk yon sèl ti kondisyon. Hein? Met ajenou, hein? Pwostène devan m, adore m. Bagay la tèlman senp. Mwen m pa kache di w e premye kote m t ap wè moun rich osi rapid ke sa. Konprann? Sèlman pwostène adore m, m ap ba w tout, tout, tout mond lan nèt. Sa yo te ban mwen yo wi epi m ap ba ou yo. Konprann? M ap ba ou yo. Men kisa k pase? Jezi genlè pa t bezwen anyen. Jezi pa vin pou li nan mond lan, kisa l fè? Li di, Retire-toi, Satan. Sa se dènye fraz la, kisa? Retire-toi, pa vre? Retire-toi. Enhen, epi kisa? Kisa ma w ap adore Letènèl e w ap sèvi li menm sèlman. Ebyen, mes frères et sœurs, surveillez vos adorations oubyen surveillez vos admirations. Kisa k ap pran kè w, mes frères et sœurs? Les choses de ce monde yo pa ka konvenk nou. Choz nan mond lan pa ka plis atire nou ke relasyon nou ansanm avèk Bondye. Konbyen moun ki pèdi se nan konsa. Anyen nan mond sa pa ta oblije eleman ki satisfè nou pa rapò ansanm avèk Dye. Ban m redi l pou mes frères et sœurs, ban m tou korije pou m di w ke m pa pale w de yon levanjil de pauvreté, konprann pou m di w ou dwe viv nan mizè, non. M pale w quand il s'agit ansanm avèk, quand il s'agit ansanm avèk kè w, mes frères et sœurs, sa w ap renmen, aprann renmen Bondye pi plis. Konsa, kisa k pase? Tout benediksyon nèt ki marye ansanm avèk lanmou pou Bondye, w ap jwi yo. Tout benediksyon ki pa detache de sa Bondye vle, w ap jwi yo. Men quand il s'agit de li kontrè ansanm avèk la volonté de Dieu, mes frères et sœurs, renonse ansanm avè l catégoriquement. Mieux vaut rien. Mieux vaut rien, men omwen rete ansanm avèk Jezi, relasyon ansanm avèk Bondye, li rete entak. Ebyen, c'était le cas de Jésus, mes frères et sœurs. Otomatikman, l parèt nan sitiyasyon sa. Lòt yo, l t ap bay vèsè, l t ap bay vèsè, l t ap bay vèsè, men, li atake yon dènye bagay ki se kè l, ki se lanmou l, ki se admirasyon l. Enben, ki sa l pral fè? Li pral sonje ki sa? Se kè. Se tout trezò nèt. Kè se premye ògàn tout moun nèt genyen ka viv. Bondye beni n wi. Gen medsen ki la ri a vre. Premye bagay ki fòme c'est le cœur. Hein? C'est le cœur. Et ceci, la Bible dit, garde, garde ton cœur plus que toute autre chose. Poukisa? Paske ladann sous lavi soti. Mes frères et sœurs, quand le diable, depi l atenn kè w, mes frères et sœurs, se kòmsi l atenn tout vi w nèt. Enben, kisa Jezi fè? Se youn nan kote l pa bay chans pou Satan menm rete bò kote l ankò. Premye bagay, retire-toi. Men sa la parole de Dieu dit. Men avan menm li menm di l la parole de Dieu a, retire-toi Satan. Car il est écrit. Sou baz la parole, retire tèt ou. Retire w la. Hein, pou l rete sèlman ansanm avèk Letènèl Bondye sèlman. Men frè e sè, fòk m di w ke m sur et sèten ke si w poko fè fas ansanm avèk sitiyasyon sa yo, w ap fè l. Fòk m di w, ou fè l wi, petèt nan yon nivo w pa konprann, men chak jou nèt, prèske chak sikonstans, w ap refè prèske menm eksperyans sa yo, espesyalman sa, eksperyans sa. Chak kote pou ou menm ou chwazi, mes frères et sœurs, sonje ke kè w dwe eleman ki byen gade. Sonje ke kè, kè w menm, ki relasyon, ou konprann, kijan sa ap afekte relasyon m ansanm avèk Bondye. Si sèlman w santi, si sèlman mes frères et sœurs santi Bondye ap dezonore mes frères et sœurs, aprann di non. Vag opòtinite pou Kris, m pa kache di w p ap pèdi non. Konprann? Hein, ou p ap pèdi, konprann, gade pou wè a kisa kè w atache. Oh mon Dieu. M espere ke Bondye kapab ouvè tèt nou, ouvè zye nou sou la Bible, sou la parole de Dieu. Mes frères et sœurs, surveillez vos admirations, surveillez sa ke menm w ap renmen. Se la menm bon, se la menm ke m pa konnen, se la menm dèfwa tout moun nèt, tout, tout, prèske tout lòt moun yo tante, se avèk kisa yo renmen. M kwè w sonje Jezi, pa vre? Jezi al manje, epi yo tonbe kritike disip yo paske y ap manje ansanm avèk men yo san lave. Hein? Epi kisa Jezi pral reponn? Se pa sa k ap antre anndan bouch la k ap gate l, k ap souye l. Hein? Se sa k ap soti yo k ap afekte kò a. Epi sa k ap soti yo, ki kote yo soti? Yo, hein? Yo vini nan, yo soti nan kè. Mes frères et sœurs, se yon bagay pou di w espirityèlman, mes frères et sœurs, trè pridan, trè vijilan. Se vre ke menm ou fè tout lòt, ou ka aplike tout lòt prensip, tout lòt prensip yo pou gade kò w an bon eta, pou pirifye kò w, pou, m pa konnen, pou fè sosyete a wè w tou yon lòt jan. Mes frères et sœurs, mais quand il s'agit de votre vie spirituelle, se kè w dwe byen gade, eleman, sa w ap renmen yo, se bagay ou dwe pran an konsiderasyon. Kote w ap manifeste lanmou avèk atansyon yo, sa yo se bagay ou dwe bay anpil, konprann, anpil atansyon oubyen byen gade. Pou nou fini, mes frères et sœurs, ban nou redi w ke youn nan premye responsablite chak moun gen la, se dirije pwòp tèt yo. Hein, se dirije pwòp tèt yo. Nou tout sou yon fòm ou yon lòt, nous sommes des appelés. Ou se des appelés petèt pou, ou konprann, ou se des appelés petèt ou menm jodi a men pou pran kap kò w pou sèvi Bondye. Ou konprann, pou dirije kò, tèt ou vers Dieu. Nan lòt faz, ou kapab des appelés pou mennen lòt moun bay Bondye. Gen nan moun la ki se des dirigeants de groupe, etc. Gen lòt moun ki se dirijan tou nan kominote yo. Nou tout petèt nou aple pou n fè yon bagay espesyal. Gen lòt moun ki te se nan pi wo nivo, konprann, nan pi wo nivo k ap dirije de gran gwoup nan kominote a et autres. Mes frères et sœurs, fòk m di w ke m pale pou tout moun. M pale pou tout moun. Mes frères et sœurs, soyez des bons gestionnaires, gestionnaire, moun k ap dirije. Konprann, soyez des bons gestionnaires. E yon bon jesyonè, li dwe siveye enterè pèsonèl li yo. Li dwe siveye Bondye beni w, èske pèp la ansanm avè m? Aprè enterè pèsonèl yo, kisa l dwe siveye? Hein? Li dwe siveye entansyon l yo. Aprè entansyon l yo, kisa l dwe siveye? Se lèzadmirasyon oubyen lèzadorasyon. Sa w renmen yo, se pou n pale de yo. Men frè e sè, ban nou reprann pou ou. Ou ka di moun bò kote w la sa. Hein? Siveye enterè pèsonèl ou. Siveye entansyon w. Siveye admirasyon w. Enben, se twa sa yo. Lè w rive lakay ou nan kominote w, ou mèt di lòt moun yo konsa, siveye l. Se youn nan imaj tèks la bay pou mwen menm. Se youn nan imaj m rann kont tèks la bay nan kad debi lidèchip. Odebi, prèske tout lidè yo fè fas ansanm avèk sa yo. E prèske chak jou, pou sonde lidèchip ou, w ap fè fas ansanm avèk sa yo. Quand il s'agit ansanm avèk pèsonèl, enterè pèsonèl oubyen les intérêts mesquins, les avantages, ti avantaj, eksetera. Depi se pou ou sèlman yo pale, mes frères et sœurs, depi l pa pou pèp la, depi l pa bon pou lòt moun ki avè w yo, mes frères et sœurs, pridan. Hein? Ban m tou fè yon ti kout pye, menm nan leader de famille, chef de famille, mesye m yo, petèt pou kèk kominote k ap fete jounen jodi a. Hein? Depi se pou ou sèlman l ap bon. Hein? Pa fè l, pridan. Hein? Gon lòt bagay m pa konnen, petèt m pa konnen si se la oubyen nan nenpòt lòt lè, m gen pou m pale de menm kesyon enfidelite maskilen yo ke yo ankouraje nan kominote yo. Tout se des opinions machis li ye nan legliz. Mèsi Bondye dèske l fè m pèse nan domèn nan. Konprann? Se, konprann, yon pote fi pou ou, mes frères et sœurs, li pa nan avantaj ni madanm ou ni pitit ou non. Hein? Se sosyete a k fè w konnen w ka fè l, pa vre? Hein? Li pa yon benediksyon pou fanmi w. Sa n ap gen pou n pale de li? Hein? Etsetera, etsetera. M pale pou tout. Konprann? M pale de enfidèl. M pa di ni e gason ki enfidèl non, m konnen sa, dèfwa li balanse tout lòt. M pale de sa nan kad sa yo vle legalize nan kominote a. Depi se pou ou sèlman l ap bon, li p ap bon pou madanm. Ki avantaj madanm ou a pitit ou ap genyen nan al fè enfidelite? Ou se chèf de fanmi. Sonje w se chèf de fanmi, mes frères et sœurs. Konprann? Ki avantaj ni madanm ou ni pitit ou ap genyen? Depi se pou ou sèlman, w ap fè ditò, w ap fè gaf, w ap jwi, hein, w ap jwi, fòk m di w Adan manje, vant li plen, li jwi, hein, m pa kwè, petèt, m pa konnen si l regrèt, men li manje. Prèske tout lòt manje. On sèl moun ki pa t dakò manje, ki te refize manje a, se Jezi, hein. Jezi pa manje, epi ki avantaj li vin fè pou nou? Mwen menm ansanm avè w nou benefisye de sali etènèl. Ki vle di se petèt sakrifis Jezi fè a li kòmanse la, aprè 40 jou 40 jèn, refize fè wòch tounen pen. Hein? C'est le sacrifice de notre grand frère Jésus. Hein? Ou menm, mes frères et sœurs, ki plase avan oubyen ki son ene, ki son lidè, reflechi ansanm avèk desizyon yo. Èske yo nan avantaj ou sèlman? Èske y ap glorifye Bondye? Oubyen èske Bondye li menm li jwenn adorasyon pa l ladan l? Oubyen èske Bondye li se premye moun ki onore oubyen sèl moun ki eleve? Mes frères et sœurs, ann nou redi l. Ann nou redi l, ou k ap di l ansanm avèk pwòp tèt pa w kounye a, paske m kwè nou menm moun legliz dèfwa nou gen tandans a tande mesaj pa moun pa nou an, pa vwazen nou an, dèfwa nou pa tande pati pa nou an, pa vre? Bondye beni w. Konbyen moun ki tande pou tèt li maten an? Amèn. Paske gen dèfwa pastè ap preche, w ap di, kèt mesye, entèl te dwe la wi. Hein, si entèl te la. Kouman entèl fè pa la? Dèfwa menm te pe ti moso mesaj voye pou li. Men kounye a nou pral pale, mes frères et sœurs, pou pwòp tèt pa nou. Ou sot di vwazen w lan sa, ou di l, siveye entansyon l, siveye enterè l, siveye, ou konprann? Ou di l siveye, pa vre? Hein? Sa se sa nou plis renmen fè. Kounye a nou fè yon ti pale ansanm avèk pwòp tèt pa nou. Kisa n ap premye siveye? Hein, w ap di, m ap siveye enterè pèsonèl mwen. Kòm lidè, m ap siveye enterè pèsonèl mwen. Kisa m ap siveye? Dezyèmman, m ap siveye. Twazyèmman, w ap siveye. Enben, sou baz sa, ke Bondye ba w fòs ak kouraj pou fè fas ansanm ak tout sòt de tantasyon. E ban m di w, pourvu ke Jezi te triyonfe tantasyon, m sur e sèten ke ou kapab. M sur e sèten w ap kapab. E ou konn kisa k pi bon pou nou? Petèt si nan Ansyen Testaman, yo montre w petèt te manke. te manke konsiderasyon pou moun ki fè peche, men jodi a, menm wè si w te echwe yè, ou ka rekòmanse jodi a. Menm si w te pran move desizyon pou mennen ni ou ni fanmi w nan lòt direksyon, men frè e sè, ou ka repran yon desizyon, yon lòt desizyon jodi a. Tou senpleman paske Jezi te refize fè wòch tounen pen. Se la l te kòmanse. Li te refize. Enben, sa sèlman ban nou garanti pou n kapab refè sa nou, kote n te echwe yè yo, repase objektif sa yo, e pou bay lòt moun k ap vin dèyè nou yo yon lòt pi bon direksyon. Sou baz sa, mes frères et sœurs, ke Bondye ba w fòs avèk kouraj, avèk rekòmanse, ou pral rekòmanse pou chak desizyon k parèt pou di non, m pa pral jwi san m pa panse avèk fanmi m, m pa pral jwi san m pa panse a pitit mwen, m pa pral jwi san m pa panse avèk pèp mwen. M pa pral jwi san m pa panse avèk kominote m. M pa konnen si prezidan ap sot la, w konprann? Lè yo rele w, m pa konnen nan gouvènman, pou yo di w siyen ti sa, w ap gen ti sa. Se pa ou menm k ap gen milyon ki enpòtan, men kisa pèp ayisyen ap benefisye nan sa. Hein? Se pa ti enterè pa m nan pou di, an, oke, nou pran kòb pou wout Payisad la fèt, wi. Hein, nou pran kòb pou wout la fèt, wi. Enben, lè pou aplike pou wout fèt, wout pa janm fèt paske kòb gentan vwayaje voye pitit Sendomeng. Se pa sèlman voye pitit mwen nan lòt peyi al pase mizè ki enpòtan, men se fè yon bagay pou devlope kominote m, pou ni pitit frè m yo, pitit sè m yo, ti tonton m, tout lòt fanmi m yo, pou yo benefisye de sa k fèt la. Ke se swa m pa konnen, e nan tout lòt desizyon petèt menm nan legliz, lè yo parèt yo di w, an nou vote sa, w ap gen sa pastè, etsetera. Men frè e sè pou di non monchè, se pèp man. Bondye plase m pou m yon benediksyon pou lòt moun, men m pa kreye pou tèt pa m. Mwen kreye pou m yon benediksyon pou kominote. E ban m redi w, mes frères et sœurs, tout moun nèt ou wè Bondye te leve yo, yo te yon benediksyon pou lòt moun. Yo pa pou tèt yo. Lè w tande Bondye pral beni m, Bondye pral beni m. Mwen, m renmen lè kretyen tèt pati ap di Bondye pral beni yo konsa. Men se, m te di l talè a nan debi, se pa ou k ap beni tèt ou, men se Bondye k ap beni w. Bondye ap beni w an fonksyon de kijan w vle sèvi kòm yon benediksyon pou kominote a. Wè si w pa yon benediksyon pou lòt moun, se pa Bondye k beni w, menm si w te gen milyon. An, m sur et certain de sa m di a. Hein? Menm Jozèf, Jozèf li elve an dinyite paske l t ap beni e desèvi lòt moun. E menm kote l leve a, l ap bay manje, ki sa k pase? Se te pour les autres. Jezi li mouri se te pou nou. Moyiz fèt pou X. Tout moun nèt yo fèt pou yon benediksyon pou moun nan Labib. Se la Bondye beni yo. Enben, si w refize yon benediksyon pou lòt moun, se youn nan premye kote ke w refize pwòp pozisyon. Bon, sa yo tout se lòt mesaj. Petèt nenpòt lè Bondye ka toujou fè nou beni de yo. Men, mes frères et sœurs, ke Letènèl oryante w. Ke Letènèl beni w, ke l ba w fòs nan moman tout moun nèt ap aji dezonèt pou yo wè pwòp tèt pa yo, se sovkipe, se sesi, se sela, lòt bò. Men, mes frères et sœurs, pou wè tout ou menm, pou wè lidèchip ou a, pou wè Senyè w ap sèvi a, pou wè lòt moun. Konprann? Avan menm wè lòt, avan menm wè enterè pa w, pou wè lòt moun e pou wè Bondye w ap sèvi a. Ke Bondye beni w.